Gracia and Martin Burnham. Se yon koup misyonè ki t ap fè misyon pandan 17 an. Men lè 18 an te rive, yo te deside pou yo te fete anivèsè de maryaj yo. Pou sa, yo t al nan yon rizòt an Filipin. De la, yon jou swa, yo tande pòt yo frape. Menm avan yo ouvè, gen twa òm ame ki antre sou yo. Se te de sòlda teworis de yon gwoup yo te rele Abu Sayyaf, nan epòk 2001, 2002, ki t ap simen latèrè, kidnape moun. E jou sa a, lè yo pran yo a, yo kòmanse fè yo mache, apante de mòn, paske se te de fijitif, de rebèl, yo pa t ka rete yon sèl kote. E moun yo fè plis de ke 1 an ap mache, ap viv konsa. O, y ap bwè vye dlo, yo pa byen manje, yo nan move swen. E vin rive yon kote, dam nan, Gracia, li kòmanse ap kesyone pou l ap di, èske Bondye renmen nou? Pouki l kite sa ap pase nou? E mari a ta pral rekonfòte l pou l t al di, Ou pa dwe pèdi lafwa nan moman sa a. Ou dwe aji fwa w. Se moman sa a pou n chache Bondye. E anplis, timoun nou yo ke nou kite dèyè yo, y ap gen bezwen manman yo. E dam nan te kòmanse reprann fòs. Bondye ta pral kòmanse ba l fòs. Lè l ap gade menm sòlda ki pran yo a, de jèn gason, de jèn, o dèfwa y ap fè de priyè, yo te de mozlèm, de mizilman, y ap fè de priyè, di de pasaj ke yo pa menm konprann. Yon bo jou, dam nan kesyone youn, li di, Kisa w ap li la a? Li di, M ap li youn nan pasaj ke m pi renmen nan Koran. Dam nan di, Kisa l vle di? Li di, M pa konnen, paske l pa nan lang mwen. Dam nan di, Men w ap li yon bagay ou pa konnen? Li di, Wi, afòs ke yo di l mwen konnen l, men m pa konn sa l vle di. Dam nan di, Men poukisa w pa tradui l? Li di, Non, si m tradui l, l ap kowonp liv la. Donk, dam nan, la l te santi yon fardeau des âmes. Li te kòmanse santi, waw, moun yo dans le noir. Se sa k fè y ap aji konsa. Donk, yo pa janm tande pale de Dieu, yo pa janm tande lapawòl. Donk, gon travay ki dwe fèt. Men sa vin pase. Vin rive nan lè pou yo rekipere yo, pou yo vin dèyè yo, de sòlda ki te vin rekipere yo. Men elas, mari a te pran bal e mari a te mouri. Lè dam nan retounen Ozetazini, e li te tris, sa pa t bon pou li ditou. Men au fil du temps, Bondye travay nan li. Bondye ba li le pardon. Pou l padone tout sa k te pase yo, tout sa yo te kapab fè l sibi, pou l padone tout sa. E dam nan, li te reyalize pandan pitit li fin gran, o, gon travay ki dwe fèt. Tout moun sa yo ki te dans le noir la, fòk gon moun ki pral preche yo. Fòk gon moun ki pral pote la bòn nouvèl, la pawòl pou yo, pou retire yo dans le noir. E se lè sa l pral pran desizyon pou l retounen. Yes. Li pral retounen pou l al preche menm moun sa yo ki te touye mari l, menm moun sa yo ki te kidnape l, pou l preche dè jèn, pou yo pa sòti menm jan, pou yo pa gen menm panse sa a, panse delekans sa a, dè jèn k ap vini, pou yo vini avèk dè pawòl, lapawòl nan panse yo. Ebyen, l te retounen. E se konsa Bondye pral itilize l pou l ekri dè liv, pou l rekonfòte d'autres gens ki nan tristès. Zanmi m, mwen rakonte w istwa sa a, se pou m ankouraje w. Se pou m di w, zanmi m, moun sa w kenbe sou kè a, moun sa a, wi li fè w tan de mal, li fè w anpil, zanmi m, men Bondye mande pou w padone l. Mande Bondye jodi a pou l ba w fòs pou w padone l. Zanmi m, nan Matye 6 vèsè 14, li di, si w padone moun ki fè w, moun ki ofanse w, mwen menm tou m ap padone w, di Bondye. Eben, Bondye vle w padone tout moun ki fè w ditò. O, mari sa k kite w a tout pitit sa yo. Zanmi m, moun sa a ki fè w sa a, wi, padone l. Paske plis ou kenbe sa anndan w, se plis ou p ap avanse vè lavan. Men si w lache l, zanmi m, Menm jan l di, recherchez la paix avec tous. Zanmi m, w ap avanse vè lavan. Lavi w ap chanje. W ap vin yon moun nouvo menm jan a dam sa a ki vin yon moun totalman nouvo e k ap preche atravè lemond, k ap temwaye, k ap pale, ankouraje d'autres gens. Zanmi m, pa kenbe moun sa nan kè. Papa sa a ki lage w, li pa t okipe w, pa kenbe l nan kè. O fanmi sa a ki fè w ditò a, o mennaj, mari sa a, madanm sa a, pa kenbe l nan kè, zanmi m, men lache l, padone l, afin ke Bondye li menm, li ka padone w tou. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w, ke l fè w konprann pawòl li, ke l ba w le pardon pou aprann padone tout moun ki fè w ditò, e se konsa ou menm w ap an pè, vi w ap an pè, e pou w ka avanse. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Se te avè w frè w Sandy Torchon. Pataje, like, kite yon kòmantè pou nou ka kontinye fè videyo konsa pou ankouraje w. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Rete avèk la paix du Seigneur. À la prochaine.